Manman m ki voye m chèche w. E ou pral jwenn li. Ki bò m prale a? Kòman ki bò w prale a? Oh, tèt ou cho. Non la, tèt ou cho. Talè la, talè la, se jou aprè m antre anndan kay mwen, m fèmen pòt mwen la. Mwen, sa m pral, ki rapò m gen a manman w? E konsa nou ye nou menm jèn gason nan bouk sa? Konsa nou ye menm? E pa avè w m renmen, ki rapò m gen a manman w? M pral jwenn manman w pou kisa? Pou m al di m se papa pitit, m sesi, m sela, ou pa ka al dèyè bout kout mennen bay manman w? M pa t renmen avèk bout kout ankò non mwen menm, dat m pa moun konsa. Menm si sa, ou pa ka ansent pou li, e mwen, e mwen. Epi m pa nan tout pale anpil sa avè w, manman m voye chèche w. Manman m voye chèche m lan, e la, gade, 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 al di manman w, al di manman w, e pa mwen voye chèche, ale, ale. E la, kite lakou m lan, silvouplè. Anyen sa w fè? Kisa m fè? Ale, ale, ale. E pa nou menm jèn gason nan bouk sa e vòlè je chèch nou ye. Tout sa w ap di la. Pa fè m bagay konsa. Machè. Di manman m voye chèche w ap vin pouse do m met deyò. Ale, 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 ale. An m vin chèche w pa prale. M ap vin a manman m. Bon, poukisa manzè pran m la menm? Kè manzè pran m pou kèk janwobè menm? Pou menm gen 2 semèn ansanm manzè gentan ansent. M pap ka pran sa non menm menm. Oh! Epi kijan ansent sa ye la? Kòm li di l ap vin a manman l, m ap tann manman l nan men. Oh! Sa pa ka fè m bagay sa. Oh! Tèlman nève la mesye. M ap tann manman l nan. Men menm wi. M pap ka pran sa non men Elena menm. Menm menm menm. Pral jwenn bout kout li a baz. Bout kout li pral jwenn. Woy, men Damax, sa m ta fè la a? Oke, m konnen l renmen jòf. M pral ba l on ti jòf la pou m wè si l pap tounen avè m. M pral fè tankou m pral ranmase. Manman, pa gen bwa non. M pral fè tankou m pral chèche fèy te. Li pa ka pa tonbe pou mwen. Chèche l toujou, li pa vle vini. Kisa w di m la? W al chèche l, li pa vle vini? Kòman w al chèche l, li pa vle vini an? Ebyen, li pa vle vini, w ap mennen m ale. Li pa vle vini, pitit mwen, w ap mennen m ale. Depi e pou li w konn pitit la ye, mennen m ale. Mwen m gen kouraj pou m ale. No, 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 no. Bonswa, wi jènòm. Bonswa manmi, kòman ou ye? M anfòm, mwen, wi manmi. M anfòm, m chita. Non, m ap chita wi, m bon wi. Paske m pa vin rete. Se demwazèl la ki di m li ansent pou ou, li vin chèche w, ou pa vle vini. Bon, jis m vini pou m ka tande pawòl nan bouch ou. Ok manmi, pa gen pwoblèm non. Se byen men ou vin lakay mwen, e la vin ansent pou mwen, ok. Men manmi avrèdi, bon, m renmen Aïna se vre. Men, pou yon moun ansent pou ou, m panse fòk nou ta gen yon 2 mwa. M pa ka di yon mwa tou. Mwen ak Elena nou apèn gen 2 semèn. M pa gen pwoblèm si Elena ta ansent pou mwen. M t ap dakò. Dayè m ka okipe pitit la. Men 2 semèn sèlman manmi. Elena gentan ansent pou mwen. Ki jan w panse si w te nan plas mwen w t ap aksepte yon bagay konsa? 2 semèn kounye a li pa ka gentan ansent pou ou. Manmi pa okipe l e pa vre non. E pa 2 semèn nou gen ansanm Elena? Ou di m 2 semèn, Elena di m 2 mwa. E m konnen 2 semèn moun nan pa ka gentan ansent. Manmi non. M pa, poukisa m t ap bay manti? Dayè e matirite m pa gen m gade pitit la. Non e pa sa. M pa oblije al gade yon timoun ki pa pou mwen. Si gen 2 semèn nou ansanm sèlman, m pa oblije pran l. Ok, ou pa byen fatige, ou mèt chita. Elena mache. Mache, li ap montre m mache. What? What is good? Who is there? Oh, no, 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 no. Wow. Gwo kamyon ap bay konsa. Wi. Tout da fas, tout da fas. Tout da fas, tout da fas. Wow. Oh, gad bon bak. Tankou menm, sa w ap fè la la sa? E pa sou bwa m ta fè yon ti dòmi la epi ou vin reveye mwen ooh. Ou fè soumoun konsa la la? Chè, ou pote. Ou pa regrèt ou te vin sou latè non. Sa w fè la e lè w te chita? E pa mwen w wè la, sa l te ye la? Mesye, ou soumoun anpil wi. E pa mwen w t ap bay cho a? Ou menm t ap bay cho. Ou wè m bese m ap pran fèy m ap ba w cho. Kiyès ou ye pou m ta ba w cho a? Oh, jan w ap souke mouda w ban m nan la. M panse e mwen w jete m wi. Soumoun ou soumoun. M pa konn kote w soti, kòman w fè ateri la non mwen menm. Je pose une question. Ban m sekle nan jaden w non. Ak ki moun w ap vin ranse la? A e mwen gen zèb pou sekle la papa. M pa fout ou tout fèy ki nan men m nan. Eeyy. Ou gentan fè m sou 4 pat la wi. Ou soumoun anpil wi, kote w soti menm? M ta renmen konn kote w soti k fè w ateri la. Anlè bwa m t ap dòmi epi bay wa reveye m epi m desann. Mache! Men ni manman. Ooh mèsi anpil. M pral kontinye dèyè dèyè raje a. Li fè m pèdi plan m te genyen an. Ki plan? M pa konn kot soumoun sa soti menm li vin ateri la. Ou pou wè li menm wi Damasyen k ap gade m nan kilè Damas ale a wi. Ki Damas sa? Bon soumoun timoun isit sa. E pa mwen w te wè la a? Ou pou wè la, li menm wi Damax wè a la wi. Ki fè w wè Damax ale a. Kounya l fè m pèdi plan m te genyen an. Tan yo soumoun timoun isit sa yo. Ooh bonswa wi jenòm. Bonswa manman. Poze w la. Manman pale rapid e li menm ki ansent mwen an manman tèt mwen ap fèm mal. Wouch Bondye papa m nan. Kounya Elena nan rasta w lage w? Oh se solèy papa m konn w leve anwo wi. Wi jenòm, demwazèl la di ou ansent li. Men si w ap gade byen ou yon timoun konsa ta vin, menm si e te li menm ki ta vin mande w renmen, pou gwo nèg tankou w ta sipoze kouri dèyè l, alevwa pou w ta al ansent li. Oh fò kontwole mo yo manman, e pa ansent non l gwòs. E moun ki marye k ansent. Li pale la wi. Li di e pou ou m pa konnen. Elena pale non, manmi an, lè manmi an di yon bagay la. Enben e pa t avè w m te ye, w ap vin di nyanyanyanyanyany. Hey! Gade m nan je non man. Ou mande m tande Damax. Kòman w ansent pou mwen? Sa k te pase? Kounya la pandan manman ap vini an la m tande l di 2 semèn ou te gen yon moun li pa ka ansent ou pa ka ansent. Ou te konn sa moun tap pale ou gentan reponn wap fè kòmantè anba. De sa yo tap pale. Ou pa konn sa m tap di non jènòm, e pa de bagay sa m tap pale. Piga w fè m trete w menm jan a manzè non. Gen respè pou ou, bay bagay yo 4 sou tab tande. Anvan m te avè w, ou pa t gen yon lòt moun? Kot moun ou te avè l la? Ou te toujou a moun nan, ou te toujou t ap tcheke a? Ou pa di bèl manman sa? Moun ki si ke m te di m te a yon moun? Lè n t ap sot anba raje a, lè n te sot fonksyone a. Kiyès ki te ba ou avè l? Pale non. Depi lè sa m pa t avèk moun nan ankò non. Ou pa t avè l, ou pa t konn antre nan relasyon avè l? Non. Ou pa t konn se de kou m t ap pran nan men w? Kisa m te Ou pa t konnen m te gen madanm nan men w menm? Ou pa t konnen m te gen bon mennaj mwen tou? Ebyen, ou pral jwenn bon mennaj ou a. M pa ansent pou li, m pa ka jwenn li. Pa panse w devan manman w nan la m pa ka demare w a souflèt non. M pa gen pwoblèm non, fè pitit ou, n ap fè ADN pou moun li ye a, l ap okipe l. Men, nan tan di sa la, w a dechoukay, dechouke, ou vin dechouke m mwen menm. M se yon objè nan yon biznis, ou vin dechouke m. Bon, anvan m pale avè w. Jiskaprezan m pa di w lwa pou mwen. Ret la fèt, l ap fè ADN, tout bagay. Ay nan tan di sa la, m pa pral okipe, m pa pral okipe kaka ankò pou ou. E timoun ki pa pou moun, wa ka manje anpil pa w. De gode, twa gode pase. Pitit la ap fèt, lè l fèt, n ap fè ADN. Ah Elena, nan sa w lage m? Jan m ap pran swen w sa la, nan sa w lage m? Men Elena, ban m di w yon bagay. Se vre ou pa gen laj, men ou gen konprann. Yo toujou di depi yon fi ansent, li konn pou kiyès li ansent. Ou ta analize byen, ou ta fè analiz pou kiyès pitit la, mwen vin pran wont sa ban nou la. M pa vin pran wont la mwen. W ap konn pou kiyès pitit la ye. Pou ou l ye, Damas. Pou mwen l ye, Damas. Men m tande l pale de anba raje. Sa w te fè di anba raje? Manman pa okipe nèg la non, pou l pa pran pitit la. Men m tande li pale ou te gen vrèman mennaj. Ou te mennen yon mennaj ban m. Ou te gentan nan renmen. Ou te ko ka renmen la a. Ooh! Grangou la manman. Ou konnen ou fè m sezi pou ou la a. Bon, pou ki moun ou ansent menm Elena? Manman, ou mennen m nan, ou mennen m devan l, men ou tande deklarasyon l fè la. Èske m ka met kouto nan kou l pou m di wi pou l pran l? W ap degaje w kou mèt Janjak kou ban m mèt. Manman, vant mwen vid la, ban m yon bagay la. Men kounye a nan betiz w ap pase m? Men w deja ansent pitit mwen, ou demand di e pa pou ou ka kounye a w ap baye, w ap fòse baye, w ap di m pou m jere w. Grangou nan vant pa jwe non. Oh. M pral mouri sou grangou m nan, sou sak de e pa ou k gen ou ka ban m. Elena mache pou al ban m papa pitit la. Oh my God. Oh my God. Ok jenòm. Kòm demwazèl la pa la, li te mennen m devan w, ke ou ansent li, ou di se pa pou li. Men sèlman, lè pitit la fèt, l ap chache papa l. Paske mwen menm tant Veve, m gen pou m fè w mache avèk grenn ou kenbe nan men ap graje nan tout mi. Jesus! Yeah! Yeah! Yeah!